Zanmi m yo, men ni nou gon lòt resèt pen la. Nou wè kòman pen an monte la, nou gon ti farin blan la pou n al pase sou tab la. Nou gen bagay yo la, nou pral fè yon ti pen e nou tou gen pistach nou pral moulen tou pou n manje a manba pou semèn travay la, ok. Pistach nou gentan nan blendè la, nou pral blende pistach nou la, ok, pou n fè manba nou, ok. Nou gen lwil nou tou ki pwè la, ki gentan byen byen ap poze l la pou l frèt pou nou kapab al blende manba. N ap tou fè pen, n ap tou fè manba. Tèt chaje. Nou wè farin nou an la, farin nan byen monte, ok. Kite farin nan pran 30 minit lè w fin bat li. Kite l pran 30 minit, mete yon sachè sou li oubyen mete yon twal sou li. Kite l fè 30, 35 minit al 40 minit, farin ou byen monte la epitou ou pral koupe pen ou byen koupe, ok. Bondye beni w, nou pral frape pen an la. Men se yon semèn travay li ye, n ap tou prepare pen, n ap prepare manba, tout se sa. Zanmi TikTok, YouTube, Bondye beni nou, n ap montre w kòman pou prepare pen ou te wè deja, se konsa pou kite pen an byen moute, epitou pou al koupe pen ou, dakò? Pen an, mezanmi, resèt pen n ap ba ou. Demen se travay li ye, n ap prepare pen, tout se sa, ok. Demen se travay li ye, se prepare pen rapidman pou al travay. Nou konn pen Brezil yo. E fòkè, e sal kay yo rele, gon pen k rele kaspitin. Menm si a baton Moyiz. Se a baton Moyiz n abitwe. Bon. Dènyè pen an, nou fè 4 baton Moyiz la. Sa se dènyè pen an. Ok. Kite moul ou la. Konsa la. Aprann pou mwen. Moul ou la. W ap rale pen an la. Ok. Ay. La nou fin woule l la, byen woule l, epi tou, byen pla. Epi tou, w ap woule pen ou. Ay, se Wè kòman woule l sou tab la, wè. Farin nan, li kit kò l. Epi tou, w ap ba l fòm li. Ha? W ap ba l fòm li la, nòmal. Kòman w ba li? Wè li? 4 pen. Nou gen 4 pen bwat la. N ap fè ti modèl ladan yo. Nou pral mete l repoze epi tou pou nou kapab al mete l nan fou. Mete l repoze la pou kèlke minit ankò, 30 minit. Epi tou 45 minit la, pen an prè. Ok. Fè ti modèl ladan l la, byen bèl, menm jan. Ok. Ya. Nou wè, nou pral blende pistach la la, ok. Nou pral blende pistach nou. Nòmal la. Lwil nou prè, nou pral blende pistach. Men kote n ap vide lwil la la. N ap vide lwil la ladan l la. Nou vide enpe, nou p ap vide tout. Ok. Ok, nou mete sik, nou mete yon ti sik, nou mete yon ti sèl, nou pral blende manba kounye a, ok. Men la, manba w la prè la. Manba w la prè la, ok. Manba w prè. Ok. Nou pral vide manba nou nan resipyan li, ok. Wè la, w ap mete l la pou yon semèn. Nou gentan gen yon lòt deja, pandan l pral prèske fini, nou tou prepare sa. Li mete l la pou yon semèn, lè li fin poze pou tou triye lwil la, jete lwil la epi tou manje manba w, dakò? Lè n ap triye lwil la, n ap montre w ankò, ok? Dakò, mèsi. Ou menm ki Brezil, w ap bezwen yon bon mak blendè konsa, ok? W ap bezwen yon bon blendè konsa pou kapab fè manba w lakay ou san pwoblèm. Ok, dakò? Nou fini. N ap kite l la pou 5 jou pou l poze pou nou manje manba nou a pen. Nou met fou a chofe la pou 30 minit. Ou wè la, ou wè kote l ye la sou 30 la la? Pou 30 minit. Fou a ap chofe la pou 30 minit, dakò? Mezanmi, nou wè pen an? Nou wè pen an? Nou te wè manba? Nou wè pen an kòman yo monte la, yo bèl? Dakò? Nou pral mete pen an nan fou pou pen an kwit. Bondye beni w. La, nou anfoune pen an la, dakò? Pen an nan fou la. 35 minit la, pen an prè. Bondye beni w. Nou wè kòman pen yo monte la? Waw! Pen yo byen bèl la nan fou a. Ok, nou wè pen yo. Pen yo prè la, pen an prè. Pen yo prè la, pen yo granmoun la, wi. Baton Moyiz, pen Pòtoprens yo, tèt chaje. Pen yo prè la, wi, mezanmi, tèt chaje. Pen an prè la. Ok. Nou retire pen an nan fou. Ok. Men pen an, men manba. Ok, nou wè? Bèl baton Moyiz, bèl pen Pòtoprens. Ok. Tout bagay prè. Men kòman pen yo bèl. Yo fou la. Bèl pen konsa. Ah. Se bon sa. M swete chak moun beni. Ah. Shoot. Bondye beni nou, nou ale. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo. Pandan m ap goute la. Tchaw tchaw a tout moun. Yon bèl resèt konsa. Bondye beni w, mèsi. Bye bye.